Hey, fò m rele Black. Si m pa rele Black, l ap mete m nan cho avèk Bob. Fòk mwen rele Black. On dam m genyen nan zòn nan m ap chache, gen kèk tan, kèk jou la menn m ap chache nan zòn nan m pa konnen men si w ap ka ban m yon ti enfòmasyon. Kòman dam sa rele? Mwen si non l se Magdala. Magdala? Yeah, Magdala. Èske li pa gen pitit? Bon, wi, manzè, kisa, manzè gen yon timoun. Èske timoun nan se yon gwo timoun oubyen se yon timoun? Ah, wè, m panse yon bèl demwazèl kounya. Se apeprè l ka nan 20 tan, 21 an. Konsa. M pa konnen men, si w kòm e nan zòn nan ou ye men, ou rekonèt yo? Hein? Bon, pa vrèman non. Pa vrèman. Ah, men ou pa gen anpil tan ou ret nan zòn nan. Yon gwo dam. Manzè gen bèl wotè tou. M pa konnen. M ret nan zòn nan lontan, sa ka rive m pa rekonèt. Pase yo nan zòn nan lontan, m pa konn si, m pa kwè li soti paske la l achte kay, tout bagay li menm, m pa konn yon gwo dam. Bon, li gen yon bon tan depi nan zòn nan la. Paske si w pa, si w gen yon bon tan nan zòn nan, m panse w ka rekonèt li. Sa k pase? Ou gen yon pwoblèm ak dam sa a menm? M prè pou m depanse nenpòt sa m, nenpòt sa l ye a menm pou m jwenn moun sa a menm. Si yon moun fè w jwenn moun sa a, konbyen kòb ou panse ou ka ba moun nan konsa? Monchè, m pa konnen, nenpòt sa l te ye a, nenpòt sa moun nan mande m nan la, m prè pou m bay li menm pou m jwenn moun sa a menm. Ou panse ou ka ba yon 150 mil riyal oubyen yon 100 mil riyal? E blag w ap bay la menm? M prè menm. M prè pou m depanse pou m jwenn moun sa yo, paske e enpòtan e jwenn moun sa yo menm. M pa bezwen konn ki kantite m ap depanse, men m prè pou m e moun e jwenn yo. Enben ok. M pa konnen si w ap ka ede m men. Bon, n ap brase pou n wè. Pa gen pwoblèm men, m konte sou ou men. Mache konkli. Anben ok men. Pa gen pwoblèm non. Sove. Respè papa. Oh m bliye mande w non ou men. Se Black. Black, ok, non m e Bob. Black. Respè. Kèt. Kèt, m santi m gen pwoblèm, m santi m boulvèse. Se kounya pou Bob panse l te gen yon pitit nan men m? Hein? Aprè 21 an m ap pase mizè avèk pitit mwen, Bob pa konn ki kote m ye nan peyi a. Pou kounya pou Bob bezwen toumante m, pou Bob ap chache konn kay mwen. Hein? M santi bagay sa tèlman boulvèse m, tèt mwen ap fè m mal, o Bondye. Di m kisa pou m fè non. M kanpe m sezi. Ayayay. Lavi sa mande fòk ou reflechi wi. Ou rekonèt moun sa? Wi, pitit mwen. Ou rekonèt moun sa? Bob! Bob! M byen kontan w konn se Bob. Misye ap chache lakay ou e se si l ap jwenn li. Kòman sa? Li vle konn pitit li. Kisa? Ou gen pou devwa negosye avè m oubyen montre misye lakay ou. Bon, kisa w panse fè? W ap ban m 100 mil riyals. 100 mil riyals? 100 mil riyals. Bon, kisa m ta fè la menm? Kisa m ta fè? Ok. E madam, silvouplè m pale w. Alò, e, eskize m, pa rapò avèk konpòteman w, jan w parèt sou mwen w salye m, e m apresye sa, e pa tout moun, lè w rankontre yon moun sou chemen w kòmsi lè l kwaze w, pou l ta rive kòmsi, menm lè se yon enfòmasyon w ap mande m, men m apresye jan w rive sou mwen an, byenke m, byen petèt m pa konn moun nan, m vrèman apresye sa, m pa konnen èske m te ka ba w kat mwen epi pou m te ka pran kontak, petèt sa ka rive depi m gen tan m te ka ba w yon vizit tou. Sa w panse? Pa gen pwoblèm non. Ok. E non pa w kòman w rele? Magdala. Oh vrèman? E ou menm? Marvens. Marvens. Wè. Enben ok. Se tout yon plezi pou m ta pase pataje nimewo m ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Ah, ok, sa anba a se nimewo an? Wè, li tou gen WhatsApp e ou ka rele m. Ah, ok. Ok, ok, ok. Sa se ti kat lè m te kwaze avèk bòs la. Ban m rele l, ban m rele l. Gen yon lòt plan la. Fò m rele l. Sa k ap rele m nan la, se yon nimewo m pa menm konnen non. Se yon bagay m pa renmen fè menm. Pran nimewo m pa konnen. Brèf. Alo? Bonswa. Bonswa. Se bòs Marvens. Brèf, avan tou m ta renmen konn kiyès wi. Wi se bòs Marvens. An, Magdala. Dam ou te bay kat la. Magdala? Dam. Ou konnen mwen menm, m toujou ap wè anpil moun sou wout mwen, sa fè lontan m toujou pa raple moun kat, men m pa raple m kiyès vrèman non, paske m gen anpil moun m pataje nimewo ansanm avèk yo. Enben pa gen pwoblèm, dam ki te kwaze w sou wout lan, ki t ap pale avè w, ki t ap mande w pou yon ti dam yo rele Bèlou, kounye a ou di m ou pa rekonèt Bèlou apre sa ou rele m, mwen tounen vin jwenn ou, ou te fè m kado kado yon kat, jis pou nou te ka pale. Ah bon, kòman w di dam nan rele pou mwen? Magdala. Ok, non pa w se Magdala vrèman? Wi Magdala wi. Ah ok, m raple m sa, men sa fè lontan. M pa t gen tan, m pa t gen tan, m pa t gen tan, m te trè okipe, sa t fè ke m pa t rele w. Brèf, mwen rele w jodi a pou yon envitasyon. M ta anvi wè w ankò, m ta anvi rewè w. M ta anvi pou ta vizite m lakay mwen. Bon, alò ou jis rele m men san planifikasyon, pe enpòt si pou la premye fwa ke ou rele m, m panse la. M swete w pa fè m wont non. M pa kwè se menm jodi a la ou jis rele m pou m ta pase wè w. Ah, sa s on sipriz! Aktivite m yo tèlman anpil. M konnen, m konnen, m konnen sa s on sipriz, m espere w pa fè m wont. Non, men pe enpòt, e madam Magdala, èske s on bagay ki vrèman enpòtan oubyen ki. Enpòtan, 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 e w ap renmen sa tou. E w ap kontan, w ap renmen l, w ap kontan. Alò, jiskaprezan, m p ap di w wi, m p ap kontan, m p ap di w non, m p ap kontan, paske se ou menm ki di l. Bon, m gentan wè w ap kontan, m gentan wè w ap kontan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, bon. M pral imajine m la pou m wè kòman sa ap ye. Antouleka, mwen menm m ap tann ou, m ap tann ou. M ap pran mwayen pou m vini. M ap voye adrès la pou ou. Pa gen pwoblèm, dakò. Mèsi bokou, m ap tann. Enben ok, m pral ekri adrès la voye pou ou. Dakò? Ok. Wè, se bon. Kèt man, m twouve sa enposib wi. E sa fè lontan men, m pa sonje depi kilè. Paske m toujou bay moun, plizyè moun m bay nimewo telefòn mwen. E lè yo bezwen m pou yo rele m. Men jodi a la, Magdala men. M ap sonje ke l te mande m pou yon moun. M rankontre yon moun konsa sou chemen m. Men pou la premye fwa, li di m fò m ta vin lakay li. E l gentan admèt pou l voye adrès, bon pe enpòt, e m s on moun, Marvens moun tout moun, pe enpòt m ap rive lakay li, se tout afè, m ap tann li voye adrès la epi m ap rive. Ok. Veronica! Manmi! Vin m pale w. Mache dwat vin jwenn mwen, mache dwat vin jwenn mwen. Wè, mwen gen yon moun k ap vin la. Moun sa a, se yon bòs li ye. Ou kwè tande sa m di w lan? Yon bòs li ye. Wè lè l vin la a, w ap chita bò kote l. Ou kwè tande sa m di w lan? W ap chita bò kote l e tout sa l di w, ou pa gen non. Ou kwè tande sa m di w la? Ouvè zòrèy ou byen pou tande sa m di w. W ap chita bò kote l. Tout sa l di w, ou pa gen non pou di. Epi, ankò, ou wè afè doktè, bagay doktè Alex la, anndan kay sa la, m pa bezwen tande bagay sa ankò ditou, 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 ditou. Sèlman m pale. Oh mamie, c'est quoi l'histoire? Tu voulais me vendre comme une marchandise, mais tu as perdu ta tête mamie. Hum Veronica, à qui tu parles? À toi mamie. À qui tu parles ainsi? Hum? Oh mamie. Al chanje w. Al chanje w. Bonsoir madame. Bonsoir. Ça va? Bien. M panse ou pa t ap vini wi. Bon, kòm se pou la premyè fwa, se yon obligasyon pou m vini paske byen ke m gen yon pakèt bagay m t ap regle, m oblije defèt yo pou m te ka rann ou vizit la paske se pou la premyè fwa. Oh, m kontan anpil. Wè. Dakò. Kòman w ye? Anfòm, tout bagay anfòm. Boo? Sa fè lontan wi, m wè gen yon pakèt bagay ki chanje. Mèsi. Ok. Ok bòs Marvens, mwen gen yon joli demwazèl ke m pral prezante w. Pitit ou? Wi. Ah bon? Veronica! Oui mamie! Viens ici ma chérie. Bonsoir. Bonsoir madame. Men mwen wi manmi. Ok bòs Marvens se demwazèl la Veronica Marvin. Ah je suis Veronica la fille de Magdala. Vraiment? Waw! Ebyen ok Mesye Marvens kay pou ou, mete w alèz se kòmsi se lakay ou te ye. Veronica chita bò kote. M mèt alèz? Ou mèt chita wi, mete w alèz. Ou di m alèz, bon se toutafè pou m alèz. Mwen wè se bagay konsa yo ye. Veronica pa vre? Wi. Ok. E mwen m se Boss Marvens, se toutafè pou mwen. Alò, Magdala. Wi. Sa fè m plezi anpil e m pa konn kòman pou m remèsye w, kòman, bon, kisa m ta dwe di w ankò. E daprè kalkil ke m fè, e m vle fè yon bagay pou ou. Ok, pou jès sa ke w fè a, but pou gen pitit fi w, e jodi a m santi m fyè pou m bò kote nou, e m pa t atann ansanm avèk sipriz sa, si se konsa ke w t ap fè l. Alò ou di m vin lakay ou, men m pa t atann si a yon bagay konsa w te ka prezante m pitit ou, jiskaske m arive, bon, pe enpòt, ou konprann, se yon moun ki gentan nan sans mwen, m apresye sa. But kisa w vle, kisa w vle e pou gwosè kado sa, bon l pa yon kado, ok, se kòmsi se yon bagay ou kreye epi w di bon sa a se Marvens pou ki benefisye l. Kisa w vle m fè pou ou egzatteman? Bon, ou konnen, e bon sa m sa m ta vle di w, ah ou menm e ou menm konnen. Non, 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 tande, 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 wè la, wè la, pou kounya m gentan, pou mwen menm m santi m nan fanmi an, ok, ou mèt, ou pa bezwen pè pale ansanm avè m. Bon ok, Ou byen ou konnen li gentan fini etid klasik li, Se pou inivèsite a. M gen pwoblèm pou inivèsite a pou l antre. Se sèl sa sèlman m gen. Pwoblèm sa sèlman m gen. Bon, m panse pa rapò avèk inivèsite a ki ou gen pwoblèm pou Veronica antre a, bon, sa a se yon pet choz. E m panse pa rapò avèk sa ke m pral fè a, w ap gen opòtinite pou fè tout sa k depann de ou e tout sa k posib e tout sa l deside tou. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok. Se pa grav. Si jodi a m ka la, ou livre m pitit ou konsa, mwen menm m santi m fyè. But se nòmal pou m respekte mo m. Se nòmal pou m respekte pèsonalite ke m genyen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ou konprann Magda? Alò se toutafè. E bon, e m konprann. M ap fè tout sa k depann de mwen la jodi a e pou m delivre. Ou konprann se toutafè. Konbyen kòb ou t ap bezwen pou sa? Bon, anviwon 50 000 reais. 50 000? Wi. Oh, mèsi, mesye Marvens. Mwen kontan anpil. M ap fè yon deplase. Veronica, mete w alèz a mesye a, pale avè l, ok? Pa gen pwoblèm non. Veronica. Wi, mesye. Tout bagay anfòm? Kòmsi m pa resi konprann, but depi lè m ap pale ansanm avèk manmi w la, ou on ti jan fache, ou pa bay on souri ditou. E depi lè m te vin la tou, m wè w pa kòmsi alèz. Kisa k pase? Ki ide w? Èske w panse jodi a, but ou pa rekonèt mwen, men èske w panse e manman w ki fè m deplase vin la, li te ka fè on move chwa pou ou egzakteman? Manman m gen vi pa l, mwen m gen vi pa m, m pa kwè manman m ka chwazi yon moun pou mwen konsa, pou l chwazi yon moun pou l kare m avè l konsa. Non, m ka konprann sa, e dèfwa se sitiyasyon yo ki konn pèmèt e paran yo fè yon seri de reyaksyon, men sa pa vle di e li fè yon move chwa pou ou. Men poutèt sitiyasyon kounye a pou l chwazi yon moun pou mwen ke m pa menm vle menm. Bon, sa ka rive cheri, sa ka rive e ou pa konn kòman sa pral ye alavni. Okòmansman ou gen dwa di ou pa renmen m, men pi devan ou pa konn kòman sa ka ye. Èske ou konprann? Alò, si l fè chwa sa pou ou, se ke li gentan wè, li gentan wè kote avni an chita, kòman ou ka ye demen si Bondye vle, e li menm tou, kijan ou ka fè fyète l. Kòmsi ou oblije rete konsa san w pa di yon mo? M pap di anyen non. Ah bon? E m panse la se toutafè bon si tout fwa m fè tout tan sa ap pale ansanm avè w, m pa wè w relache yon mo ditou e daprè mwen menm m santi w pa alèz, rele manman w pou mwen e m ap bouje. Manmi! Manmi! Wi cheri. Sa k pase? Sa w konn fache konsa a? Bon, e se tout yon plezi pou mwen e pou vizit la, men m pa kwè m ap deplase wi. Poukisa? Li pa pale avè w? Bon, pou mwen menm li pale, men fason l pale a. Ou pa renmen? M pa renmen sa. Poukisa w pa pale avè l la? M pale avè l wi manmi. Bon, se tout afè m ap jis deplase paske Ah! fò m bouje. Konsa, w renmen anbrase bòs la? Anbrase l non! Gadon istwa. Hey! Ebyen mwen byen kontan vizit la anpil mesye Marvens. M pa konnen kilè n ap revwa ankò. Bon, e depi sa posib, m panse n ap ret an kontak si sa posib. Aprè. Ebyen pa gen pwoblèm. Oh! Black! Ou menm sa! Avanyè, m wè w. M wè w avanyè ansanm avèk Martine.